Gwa nouvel, mounan myo, bievin, se sou tak 609 ou konekte, ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. La polis nasyonal pren gwo dispozisyon pou mwete fe ak divers aktivite banditisme kap ronge sosyete Haitien. Kit se depre ou delwen? Ebyen, eh debou an a fe yo pase kod nan kou kanmen pa jodi pa demen, ou met sote pompe, ou met pren plezi ou janvle, pou menen sou tout la tebeni, men chou pou yo ponan, yo pou kanmen. Ebyen, eh menan matmoazelze, mensyou, ak balen kou flash, la jounen kou lan nuit, ebyen eh la polis te deja ap chèche ti kompesa kire le kes ni egzantus pou yo metel nan depo, kom ti pou feb kriyon la di, Se nan chime jene yo kebe chou al male, ebyen eh la polis arive depo zeme sou li. Mbra l'explike ou ki sa misye fe, e pou ki sa la polis deside pran misye mette nan depo. Prezident Jovenel Moïse, jan sa te anonse promes se dete. Ebyen eh iyer, mela matmoazel zeme sye prezident, li la ge kouran nan komune valye kom tout moun Promes se det, ebyen, mèdam akmwazèl zè mèsyè, kom nou konè prezident li mèm, depi dan komansman anè ya, li te gen yè troa pouje konstitisyon, eleksyon, ansam avèk enerji. Ebyen, yè, prezident e bel ebyen nan komoun valyèr, ebyen, li la ge kouran 24 sou 24. La prezident kontinye pou ldi, kom tout moun se moun, nou proses. Tout sa ki gen nan kapital yon peyi, fok ke li kapab nan vil provensyo. Zafè elektrisite se yon nan pi gro eleman ki pemet yon peyi devlopi. Donk, depi sou ki brezidansan sa li men, li gen kouran. Pou ki sa se nan vil provensyo, brezidansan li men li stil toujou ap mache bay kouran, tandike nan kapital la, poko jem gen yon travay ki fet. Ralè tichès ba ou chita si konfantableman, mpral eksplike ou tout detay sa yon nan bonti mamit. Bonjou, bonsoit tout moun ki janouye. Ankan an lot fwa mabdou mersi. Mersi pasko fèn konfians pou nou enfome ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou mersi pasko like. Mersi pasko abone e mersi pasko pataje videyo a. Sa fè nou plezi anpin anpin. Ankan an lot fwa sou fèn k tombe sou chanel la. Pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken videyo. Se zami pa ou foukou. Nou te gen chans prezente ou yon ti kont kont sa ki sete. Lem kampem biro, lem chitam bi ba. Repons lan se chen. Nou van kont ke ou gen, mèdam matmozèl zè mèsyè, yon blan kap pase lang nan dehe yon rayisyen. Pa ezite ki te repons pa ou la nan komantè la. Sa fè nou plezi, anpil anpil. Jankan te anonsè ou, ebyen, eh la polis arive depose la pat sou kes ni egzantus se jen tiga son sa nap gade la. Ebyen, eh mèdam matmozèl zè mèsyè, Se pa joun e joudi anan ke la polis ap chèche misye, ki sa l fè? Su si moun ap pose tèt ou kèsyon sa, eske misye son inosan pou la polis ap pomeni chèche l kon sa? Si l inosan se ke, moun mèm tou la polis kap chèche, m basen maganyen pou mwen asanman la polis. Ebyen, misye li mèm se wogo reprezentan nan trafik zanm avèk minisyon an dedan peyi. Ya. E sè si, Nomi siye te site, nan yon kage zon zam ke la polis te arrive sezi nan Paul Afito. Nou konen Paul Afito sa, franchman, on dire pou sa se zam selman lpon, li just pase sou lan me alvo e nasli, epi l ramase zam akatou fiyandre. Sa selman pou sa fe, franchman, baka kompran. Me, me damakman selse mensyen, nou konen nan tout kage eksepsyon, sa k fe mkazi nan tout kage eksepsyon, paske, Gon seri de gwo nou ap tante ki nan ko zizam ou pa chanm tade ni de CPJ ni BLTS ap cheshi yo. Sak pa si. Moun sa wage tro ak wap wade e bonan yo? Paske nou sonjoun lete gen dekontene zam ki debake sou pol afito sa, medan matmwazelzi mesyok. La polis ramase, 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 ramase. E pote de klap, klap, klap foto fete pi yo publie sou rezo sosyal yo, rrrr, rrrr. Ya travay kont met zamyou. Jiska prezan, man dem toujou pose m kesyon sa, men mwen men mbap ka ripon. Eske ou pe ita suposi ap fonksyoni kon sa? Nap di nou paske, menan mat manzelze mensyen, nap toune sou dosye ti gason anwi, oui. men si nap prepa ekzamp dan peyi ya l'etranje, la like ke goun moun ki fon restora. E pi, restora fin fèt, ou pa kap man bay moun man jene pot pentè. Imagin nou yisi to ala chitou manje pi lor ivo wo jwen wosh, ou wo jwen mouj, ou jwen chen ila adan pou apat bi netwai. Mpa kache dou, nan peye al etranje, men, wap peye amat bousa. L'etak a, a, le a menm pran restoran nan menm. Of kos, kout nyan la, lè kou fin fè restoran, kizin nan pa prop, epi kote wap sevi moun yo pa prop, geti si neglijans ki fèt. Epi se gado gade wè goun ekip moun ki vin manje nan restoran, et puis yo observez yo bah et ça yo ou à parler avec tout bah à marcher et puis le, à un moment arrivé yo rentre yo lever capey yo dou yo c'est nous une cap mais inspection et investigation pour connait comment restaurant à marcher si on sont nous qui sale qui se nous pas propre se garde au garde ouais au passé non qui se non yo garde et marquez point et puis sortant de après ça vous la police fait piou, piou » devant qu'elle est puis on masse au avant comme ça tout souffle manger puis manger à cordium, manger à malange manger à pas bon E eh bin, menm kri an, kwa kare li la polis, yo di, e eh, eh, yo di, men sak pase, men ki jon wap trete moun, men ki jon fè manje wap bay moun. Koun ya la... clients, ça a pas accompagné la police. Il y dans le restaurant, et puis, il est arrivé. La police, lui-même, a pour, ouais, qui j'en bagueille à la fête, et puis, s'entendait, il a tout bon Mais, par bon, ici, est-ce qu'on est-ce qu'on a osé ou font bagueille comme ça? Non, pas qu'à faire, l'imagino, on aller dans un pédos, ou aller acheter une pizza, l'autre, on est là, quand on manger pizza, pizza, si. Qui est-ce qu'on a porter plainte? Pour le nous on porter plainte, Eh bien, c'est là, la, la police, lui-même. J'ai une gratte, une pizza, lui. Vous comprenez? C'est boss, lui, tout. Quand on qu'on des bagueille comme ça, Ou jamè? Ebyen, eh mèdamak, mazelze, mèsyo, se pa selman jan de moun sa a yo pou la polis li mèm belte a si prezante nou. Moun seri de groz ou zoun ki nan koze zam nan, fok ke yo kapap di nou tout. Ebyen, eh misyen li mèm li patisipe nan rentre zam avèk minisyon an dedan peyi. La polis te deja sezi, ebyen, eh nan yon kontene, qui te venu sous nous. et puis dans container ça yo joine 20 cartouches avec yon revolver 9 mm Koun li a li nan garde à vie pour reste possession Eh bien OK la police là je veux 20 cartouches OK me d'accord parce que ça tout ka une sécurité avec yon 9 mm mais un moun ka M1 ak 49 M50 M60 côté yo Donc maintenant, Maseleze mensyen, nou kap ap kompren nivou de euh, hipokrizik gen nan peyi ya. Paske, ou im da kon fopren tipiti fopren, mongon seri de gro kap antre, ba la pa kes. Kote yo, nou kone yo. Tak ou denye man la, map tande ou go dirijan. Idou konsa, gen sek fomi, ebi ki aranje yo se ou men kap antre zam nan peyi ya. E pi, jounalisa pose l kesyon li dil konsa, Donc, en plus de détails, citer deux noms là-dedans, il dit non, ça c'est pas un job pour me citer. Quand mon a travaillé dans le ministère de la Justice, si vous même ou pas prêt pour citer non, et puis moi-même, même ma sais pas si je crois à la moment-là, malgré la police, je la police mais tel qu'elle je n'ai pas besoin de la vie, ça veut dire que les gens place qui pour gérer cause de sécurité, cause de la justice dans le pays. Ils même encore, ils sont toujours pour aller boucher parce que c'est là où manger tout. Est-ce qu'elle comprend? Est-ce qu'on peut aller voir le coupé Ou s'il vous plaît, vous que vous que vous coupez, ne couper parce que, comment on peut comprendre, pour placer un paquet de monde dans le pays, pour y'en là, pour faire, et justice marcher bien, pour y'en faire, et puis y'en mettre la sécurité dans le pays, et puis, même monde ça, y'a, c'est eux même qui n'ont qu'à le avec monde qui a pas de dans le pays, après, ça aurait été bien sérieux sous les ondes, pour y'en dire. Et, je me dis, quest qu'il faut, mais qui pas de mais bien, Marrel, pour qui ça s'aime pas Marrel. Donc, Yo menman kon yon pa fe le menm janvan kon gro otorite politik ki dwi kon ki yes kap fe kidnap in sitenol. Et ceci, l'air fait kidnapper, non, c'est pas genre, gros, kidnappé. kidnapper. C'est pas comme si gens qui est en opposition, en d'un pouvoir, kidnapper. C'est un malérac, Donc, c'est pas petit, yo. C'est pas petit, gros, bourgeois, au kidnapper. C'est petit, pam, c'est petit, pauvre bon, prend. Donc, en ce sens, pour qui ça, nous pas cité, yo. Eh dit n'abdinez mes pays. Nous pas, les pays, vrai. Donc, c'est à que nous dans nos pays, ya. Donc, c'est bien, monsieur, la police, si que nous arrivons, prend, c'est ça, toujours, mais, gros, nég, ça, qu'on a pas entré le pas, qu'on ça, qu'on a entré le pas, bateau, ah, ça, nous, toujours, comme, si, à passer sous côté, parce que, là, nous, bah, yo, comme ça, là, nous, juste faire photo, nous, après, ça, nous, retenez, j'ai recosé, nous, on va avec, yo, faut que, nous, gué, courage, pour nous, faire photo, pour nous, publier, pour population, capable, ouais, tout, côté, yo, gagne. Mesdames, mademoiselles et messieurs, et bien, causez-vous pas fini, là. Prezident P.I.A. Jovenel Moïse te ge chans ran ni nan Komune Valier. Donk e... Kouran li men li disponib nan zon sa paske nou konen, yon kote ki gen kouran e de zon sa li men li devlope paske ap kagen si biznis kap fet. E non selman sa tout, lot moun ap kapab vin investi paske elektrisite se yon nan bagay ki pemet yon peyi devlope. Donk, ou kapab wèl nan peyi al etranji yo, imediatman, yo ta koupe kouran pou se minit ap gen plis pase de a 300 moun ki mouri pwiske gen de moun se sou kouran yo konekte yo doujou ki fè yo ap vi. Pas selman telefon yo chanje Gen moun se kouran Se sou kouran yo konekte yo ki fe wap vivi Imediatman kouran sa jose dekonekte Ebe eh sotan deya yo deja mouri Ebe eh se avek ampil joua Ampil lakontatman Ke prezident li men Li tap anonsi Vilsa ki fonde depi an 1972 Ki genyen yon total De 248 lane Pou yo te inogire Yon tronson route ki 17.5 kilometre ki relye moun bèk wò ch ansanm avèk valyen, yote dwe tan 249 la anè, pou ke ou te kapab jwen kouran, ebi fwa sa, ebi prezident li menm debake nan zon sa, li mette kouran. Donk, menam matmazelze, mensyen, se pa ton si fasil, poske yon moun yo menm ki pa jam wajan de koze sa yo, e depi apre, depan, dan sgon paket zon nan peyi ya ki pa jam ge kouran krive la da yo, ki pa jam ge dlo potab pou moun sevi, ki pa genye gen yon struktu, donk la sante menm, e sante bagay sa ou pa genyo, poske mou son jen mal vitib, mal visité une zone et puis les que gagné une dame qui était malade, qui n'était pas la coucher, mais on dirait que Piel était déjà enflé, était malade et puis ça passait, moi j'ai mon roi, en bas, en bas, la suis des en et puis les Et puis, bas, je suis rentré en bas, je suis rentré en bas, je puis rentré en bas, je suis en anvoy yo resi fin desan tout moun, pou yo ke yo pren plato, pou yo met dam sa nan machin, pou yo resi kouri l'opital ansan mavel, pou yo we ki jan, yo te kapab sove la vil. Donk, anse sens, eske nan ap di la nou gen peyi, paske pa gen wout ki fet, koze l'opital mwen te kapab di nan chak seksyon kominal o, mwen ta supose gwen sant de santè, e kote ke moun nan kaje nan premye souy an atanda ke ambulans pral pou menel nan pi gwo l'opital nou kapap komprende ke nan tout vil provinsi pap kage nan mou gwo gwo l'opital me o mwen kapap geyon sant de sante ki disponib ki ge medse la da Donk, madame, mademoiselles et messieurs ge de sant de sante moun konen gen sa pa chanm genye ni ou infimia ni dokte la da, madem kote yo eske se le tak pape yo, mba konen Donk, sa tap important pou ke zon sa yo men, yo genye sant de sante, e non selman tout, il y a des commissariats, il y a des gens a ont l'eau pour les utiliser. Parce que, madame, mademoiselle et messieurs, ça qui passe dans le pays, la décentralisation n'a pas faite, parce que tout le monde net bloqué un seul côté, Port-au-Prince, je que Port-au-Prince li même li bloqué c'est comme si c'est tout le pays d'Haïti net qui bloqué. Il n'y a pas un cas où je le pape, vous petit li et vin Port-au-Prince, mais immédiatement, niveau, ou fin qui est stade l'école secondaire, ou pour aller à l'université, ou pas capable de descendre pour toi, parce que c'est tout là, toute université, ou même, il y non gonflé dans ce côté qu'on y a là, c'est normal c'est là pour qu'il plus de corruption, c'est normal tout, c'est là pour qu'il plus de c'est normal pour que c'est là pour tout le monde débarque et quitter la caillou, venir chiter dans la zone, ça, pour que Mem ke yo pa, yo pa ge ou ken metye, men yo apla kan mem pou vin travay e fet tout sa ou kapab paske fok yo manje, fok yo pe ekay. Dok, an se sos, ebyen, prezident li mem debake nan zon sa, la ge kouran jan ke lute dil, men an pil moun ap pose tet yo kesyon, sa fe plus pase 8 jou, ke komin kwa debouke li mem, li pa jan mwen ak sa ki rele elektrisite. Donk an se sens mwen panse se yon apre lot yon fe bagay yo donk denye man lam de ge chans vizite san ta fwa mpa kache din gen gwo travay kap fet de ya la. Donk mwen espere nan jou kap vini yo la, se pa selman vil povensyo e me fwa prezident li men prononse diskoul tou sou zon metropoliten nan ki ap important anpil anpil paske nou konen nan zon metropoliten nan chaje biznis ki foksyone sou kouran e non selman sa tou chaje ti machan kap van ti bagay glas Se la kayo Dok mwen pense ke e nanjou kap vini yo la e poum, menm si prezident a ale, men lout prezident kap vini yon, fok ke li menm li kapab inogire, sentral elektrik la, epi tou pou tout zon, metropoliten nan kapab gen kouran, 24 sou 24. Donk, legou magay ki byen ki fèt, mwen menm mwen toujou ankoraje moun, e menm ke baga la piti kom nou konon ti povep kriol ki di bat, men ankoraje chen. Donk an se sens, si zon sa li menm yopte bli yel, pa djam mwenge person ki pase wè ou mette kouran, si Sa fèt, bravo, paske si ma alè nan zon nan Telefon moun pa bezon di chanj Moun pa bezon kom si Apre alon pa ket wout avan mre si joun Ti moso kouran pou ke mou re alve Chanj e telefon mwen Mèdèm madmozèl zè mèsyò, ebyè nou konè Fou kon li mèm toujou gen ti koze, ti istwa Poul ban nou, ebyè, eh joun anjou di ya ah, Mwen akonte non ti istwa ki te pase Bol ankay, dok Yè, mèdèm madmozèl zè mèsyò Gou fanatik, ki ki ton ti komante Mwen bay la fèm brezi Fadadik la di mfou kon Franschman, lajou djouge en, ou pa ge levre, paskou telman ge koze, on dire ou fet depi soutean Jezikri. <laughs> e, paske mkon trob bagay, adje, patlop don ou konen. Mkon edok, loleva gen moun, loleva ba pye, kopren samdou la, gon fason, e, ou konen ba yo, ou viv realite yo tout. Donk, te gonek, epi, ima re a fom nan, E sak pase, le mi se fin mariye, moun konen nan tan lontan yo, moun pat ge chans kom si pou al fet si goute, pou konen ki chan ba a ye, se ti fi vye, oye, chou mariye. Bo, an ton sa mbada ka vivre. Ah, non, non, mbada ka vivre. Konya la, e neg la fin mariye fomne, pi neg, neg, t'samble, sa neg la gen, pa ka pase bolizye fomne. Non konen gen ti moun nou baka la ge ba a la, nepot koman. Neg la fin mariye, ti bagay li tou ro, pi til pa ka pase boliz ye fom nan. Sa ve di pou telman fom nan gen bagay nan men, ba ela pa ka fon yen pou li. E mi sa k'pase, fi a di men men, fom jwe la vi, me pi lese de cheke waze an pou waze an. Pase non bagay. Koun ya la. Me, kon si pou vep kreol ki di, jou fey tobe nan dlo se pa jou salpouy, sa ve di. joue qu'un bon monde volé, ce c'est pas premier jour à la voler ça qui passé monsieur Fin sortit. et puis fiat a rendez-vous avec son voisin son voisin rentré. et puis quelques minutes après il a pas même commencé enjoy ne a dire co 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 pour la frapper et puis, frappe. puis fiat m'a dit qui est ça il dit Chérie, ouvre-moi Neg la sou ka ban nan dedo famman. Pi adik kat, depi lem rat, mwre si bran nan pele yon ton. Ou ma rim soti pi goun lot neg ki getan dedom, epi men neg la toune, bagay la pak dos pou mwen. Mwen kon ne kayan provensyo, yo toujou gen galata. San fe mwen remeti kayi sa, yo toujou gen galata. Kote puse re ti plant, epi tou son neg, e vini, e ou ganti degajot ap fe goun jan pou fe lo kouri, Et puis, ça passe, il y avait une porte là, chaque côté négla pour faire faire. il barre comme s'il proposait son joutier. Mais n'a porte là la bonne Il dit, masquer, non, bon di, chérie, petit, m'saisis, négla dit ça, ça beaucoup n'y a même qui qu'il saisi. saisie. petit, j'aime là, oui? Oh, j'en fais, la femme, chercher un lui. ça Mais beaucoup Et puis, et peu on oui, a dit, mais qu'est-ce qu'il faut faire, chérie Expliquez-moi. a dit comme ça, où ça ce vit ma vie déplacer la chérie Un groupe régime n'est pas oui, Le régime, c'est le monde qui marche dans la nuit. Pourtant, nous ne pouvons pas vivre la réalité. Pourtant, c'est pour les Mais le régime, comment il fonctionne en province, mesdames, mademoiselles et messieurs On a couché dans y a des dans qui sont en de chanter Je lui ai récité son ventre. Oh l'éternel est mon berger. je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verbes de particuliers. Et puis, comme la musique est en On de l'ami. mon seul chanté normalement, tout chanté l'évangile. Mais, il y a souvent di, dit, sous-tendu loin, ou dans de la musique loin, qu'on est au bruit. Mais, l'autre, y le il est très très loin. Quand y a là, il a dit, le régime en passé, il a chanté, chien, je suis Et puis, pendant il y a chanté comme ça, chérie, Et puis me eu une équipe de, de chanté. Rale pyo pou yon pa ou. Rale pyo pou yon pa ou. Rale pyo pou yon pa ou. Fi a re tel lap dansel ap chate defa pot la divan negla. Rale pyo pou yon pa ou. Pi negla mem ap pri baye la. Apre sa, i baye negla pase. Negla rentre yon kouche. Nan deme maten, len negla leve la lmari bet. Eh bien, c'est les salles, ils font l'autre, là, descend sautant l'air, sautent dans la chambre, là, à la caille. Ça veut dire, toutes les filles, ont chanté, râlez, pio, pour pio, Son pied nègre, là, que t'es pas en galata. Donc, ils pas de vle, ma, On y a commencé à chanter, rale pio, pio, pao. Ale, pyo pou yo pa ou. Donk, mèdam wak mazel e zemensi ou, mènsi paskou tap suvi avèk atensyon. E mènsi pou fidelite wak pasyansou. Jodi a se dimans fok nou enjoy. Nou konen fou kon li mèm pap ki te stres tou yo. Mwen prale, map kitou nan bra papa mwen je. Paske se li mèm sel ki kapap proteje ou. Ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonso a tout moun nan kwa zi nan lot videyo. Ouvoar, ala pou chen. Mwen ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. Mwen prale. Mwen prale. Men, map kito nan bra pa pa bodji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.